Mwen te vle pwofite de moman sa pou mwen, d'entrée de jeu, salye département de la Grand'Anse en général et tout jistisyab yo an patikilye. Tout moun konnen li ke mwen te vini nan tribinal premyè enstans de Jérémie depi le 4 novanm 2025 e se te dat sa a ke mwen te pran fonksyon e pa rapò avèk estati m kòm dwayen tribinal premyè enstans, menm jan anpil moun renmen di li, kòm responsab o nivo jistis nan jiridiksyon an, m estime ke se tou nòmal pou ke de cette date à nos jours, pou ke popilasyon an konnen ti kras un peu de kòman reyalite a ye nan o nivo jistis la. Alò, li pa yon sekrè tou, tout moun ki t ap swiv prestasyon de sèman m, gen anpil bagay ke mwen te di ladan l. Gen anpil pwen enpòtan ki te di. Premye bagay ke mwen te souliye, se ke dwayen sa, se yon misyonè, se yon sèvitè e li au service de la population. Nan sans lan, pou w kenbe koneksyon an avèk popilasyon an, se rezon sa ki fè ke mwen chwazi jodi a pou m fè yon ti pale de la justice. D'entrée de jeu, dès le 6 novembre dernier, mwen te jis fè yon ti koudèy tou piti sou fonksyònman entèn tribinal la. Mwen te tande, mwen wè, mwen te gen chans tou fè yon ti ale vizite prizon sivil Jeremi an. Lè m rive, mwen te wè paske m gen zye e mwen te tande paske mwen gen zòrèy. Mwen te note. Premyè entèvansyon, premye akt ke m pral genyen pou mwen fè kòm dwayen, mwen te dabò chita avèk les juges de paix titulaires nan jiridiksyon an. E mwen te pran le swen pou mwen te envite nan reyinyon sa a, nan asanble sa a, commissaire du gouvernement. Mwen te osi pran le swen pou mwen te envite direktè depatmantal lapolis la. E mwen te pran toutes les précautions du monde pou ke mwen te chwazi envite le bâtonnier de l'ordre des avocats de Jérémie. Paske mwen konnen, pou kèlkeswa rezon an, dwayen an pa kapab fè jistis Jeremi mache pou kò l. E l pa egziste tou. E kòm de fèt, pou jistis la, si yon moun ta remake li te lan pwen A, pou l travèse lan pwen B, dwayen an pa kapab fè l pou l fè l pou kò l. Fò l fè l avèk tout aktè yo. Konsa nou te chita avèk jij de pè yo, paske administrativman nou gen yon zye ouvè dirèk sou yo, sou fonksyònman yo e sou sa y ap fè lan jiridiksyon yo. Malerezman, mwen pa ko tande, mwen pa ko jwenn ka sa o nivo Jeremi kote ke gon moun ki fè m pa de yon fonksyònman anòmal de yon jij de pè. Men sepandan, li pa yon sekrè ke gen de kote ou konn jwenn yon seri de komisarya, sou komisarya lan komin ki rekile yo, konn gen de arestasyon ki konn fèt e ke moun nan arete, pa la swit, moun sa pral soti lan komisarya petèt aprè yon semèn, petèt aprè 2 semèn, petèt aprè yon mwa. E si w ale pi lwen, byen antandi, m souliye l ke mwen pa jwenn yon ka konsa Jeremi e m swete ke pa t gen sa, m swete tou ke pa t gen sa. Mwen pa tande sa nan lòt komin yo ki o nivo depatman. Men pou evite sa, paske yon dirijan, li dwe toujou prevwa. Se pa lòske gon bagay rive, lè sa ou pral di, men sa ou pral fè. Konsa, pou evite aske gen dè arestasyon ki fèt atò e atravè, pafwa pou de motif ke petèt ke pa t gen rezon pou fè arestasyon, nou te mande direktè depatmantal la pou l te la. Yon fason, si gen yon jij de pè nan yon komin ki rekile, ki ta enstrimante sou yon ka, li gen yon dosye ki ta mande pou defere lòske li tèmine avèk li, pou ke si komisarya sa pa genyen machin, pou ke dilijans fèt rapid pou moun sa defere kote pou l defere. Nou te fè reyinyon sa tou avèk jij de pè yo, an prezans komisè, an prezans direktè depatmantal la, se yon fason tou, si gen yon moun ki komèt yon betiz nan komin sa a, e ke pa le fèt ke li gen non oubyen li gen lajan, pou moun sa pa soti andan gadavi sa paske l se entèl, paske li posede entèl. Sa, nou fè l nan sousi pou ke nou kouri dèyè sa ki rele enpinite a. Paske tout sa yon moun fè ki, ke w te kapab di ki pa antre nan kad lalwa, fòk ke gon kote, gon enstans ki pral jije ka a, finalman pral gen yon desizyon ki sòti ki di ou menm ou te mal aji. Men lòske gen de moun ki fè yon bagay e ke ou pral jwenn yon fòm de antant makiye sou kèlkeswa fòm li ta ye a, la a, mwen panse ke menm pwoblèm yo ap toujou rete la e n ap make pa sou plas jan sa te ye. Se poutèt sa ke nan reyinyon nou te gen avèk jij de pè titilè yo, nou te manyen tou sa yo yon fason pou ke dosye yo, lòske yo fèt, lòske gen de ka, gen de moun ki arete, pou ke sa ale egzakteman kote pou l ale a. Alò, nou te manyen kèk pwen tou ki gen rapò avèk kesyon de ankèt, m ta di konsta, disons mieux. Gen de ka, mwen menm pèsonèlman, nan karyè pa m, ke mwen menm m konn abitye tande. M pa ko tande l o nivo depatman de la Grandans, m pa di l pa t egziste tou, men sepandan, pandan m la, m ta swete ke mwen menm mwen pa viv li, mwen pa rankontre li. Pa egzanp, ou konn jwenn sur le terrain de moun ki konn avèk jalon nan men yo, epi yo di w se yon moun k ap fè yon apantaj. Fò souvan, si se yon pwopriyete kote moun sa pa t gen papye, pwosedi la, jan sa ye, konn mande aske pou konsène yo jwenn yon jij de pè pou al fè yon ankèt pwoseswal. Ankèt pwoseswal la, sa vle di jij de pè a debake sur le terrain, epi li pral kesyone kèlke moun, de twa moun, epi pa la swit li pral drese yon pwosè vèbal ki pral rele pwosè vèbal, ki pral rele ankèt pwoseswal, e fò souvan ki pral pase kòm yon gwo pyès, paske lòske pral genyen rekèt ki pral adrese a dwayen pou òdone yon operasyon dapantaj sou menm espas sa, ou pral vin jwenn ke ak sa, pwosè vèbal sa jij de pè a te delivre a, li pral gen sans, men sepandan, si li visye a la baz, ou pral vin jwenn gwo konsekans nan sosyete a. Nan sans sa, jou sa, mwen te mete aksan sou sa pou m te di jij de pè yo, pou yo pran anpil prekosyon lòske yo resevwa de demann pou jan de ka sa yo, e ke moun yo pral genyen pou kesyone reyèlman kòm temwen nan kad ankèt pwoseswa ki pral bay lye a yon dokiman ki pral monte byen wo jiskaske yo rive devan dwayen pou operasyon dapantaj, pou ke moun sa yo, se pa 3 moun ki sot nan Lwès, se pa 3 moun ki soti Jakmèl ke moun nan fabrike pou l mete sur le terrain, men tou senpleman se de vrè temwen lye oubyen espas ki pral bezwen pou operasyon dapantaj la fèt ladan l lan. Moun nan te gen dwa gen tèren sa, li pa gen papye sou pou li, li bezwen fè apantaj, oubyen Li jis gade, li wè tè sa se yon tè ke l ap swiv depi 5, 10 an, li pa janm jwenn moun monte sou li, epi l gentan pote l kòm mèt li, epi l ap chèche kreye dokiman pou sa. Lè sa, l chèche 3 moun bay jij de pè a. Lè sa, nou fè jij de pè yo konnen ke moun sa yo, fòk ke minisyezman yo kesyone yo, sitou sou espas vwazen tèren sa a ke yo mennen l sou li a. Paske si ou temwen de espas sa a ke moun sa a mennen w sou li kòm temwen e ke ou pral bezwen kesyone l kòm jij de pè, si gen yon ti jaden pwa kango akote tè sa a, fò w an mezi pou di men se entèl ou konnen ki t ap plante sa a. Sa vle di tè akote a ou konnen l. Lè mwen fè sa, se yon fason pou m di, si yon jou gen yon dosye konsa ki ta prezante devan dwayen, ta prezante devan m, sa ka rive ke avan m siyen, m rele jij de pè a pou ke li ban m enfòmasyon sou moun sa yo ke li te tande jou an pou sa fèt. Antwot, se de pwen ke nou te pale avèk jij de pè yo sou lè, nan moman nou t ap fè asanble ansanm avèk yo. Pa la swit, nou te reyini avèk les juges du tribunal de première instance de Jérémie. Nou te sansibilize yo, nou te pale avèk yo, motive yo davantaj nan sans pou ke genyen plis volonte, plis prezans pa rapò avèk tach yo. Anpil pwen te diskite. Nou te reyini avèk pèsonèl tribinal la, notamman les secrétaires, grefye, isye, eksetera. Men m te pral etone ke nan tribinal premyè enstans Jeremi, mwen te dekouvri sèlman gen sèlman yon sèl grefye odyansye. Yon tribinal k ap desèvi yon gwo popilasyon konsa, ki genyen 15 tribinal de pè plis 4 anèks. Dosye ap ponpe maten, midi, swa. Dosye k ap soti nan tribinal de pè, kote gen moun ki arete, ki pral bezwen ale nan kabinè, ki pral bezwen ale nan tribinal koreksyonèl. M te etone wè se yon sèl grefye odyansye. Gen 2 lòt grefye ki tribinal la, se 2 grefye ki atache a kabinè denstriksyon. E m ap felisite 2 grefye sa yo, e m te felisite yo an prezans yo pou m di yo, yo se de kouraje. Paske, nòmalman, pou travay ki gen nan kabinè denstriksyon, lè gen odyans sa fèt, ou jwenn gen prezans grefye ladan l, ou wè se grefye kabinè a kite l vin pran odyans lan, sè ke kabinè a tou fèmen nan moman an, alò ke kabinè a sipoze rete louvri pou resevwa swa de dosye k ap sot nan pakè k ap rantre nan kabinè a, oubyen de moun k ap vin mande enfòmasyon oprè de kabinè sa a. Aprè analiz, aprè konsta ke m fè, mwen jwenn gen de odyans ki konn ap fèt nan tribinal premyè enstans Jeremi ki fèt avèk de moun ki pa de grefye asèmante. Ankò, se de moun ki te mete yo disponib, swa ki gen fonksyon yo nan tribinal la sou yon lòt chapo, men yo itilize les moyens du bord pou fè l. Èske lalwa admèt sa? Èske lalwa dakò sa? Men sepandan, mwen fè konsta sa. Swit a reyinyon sa, mwen pran dè dispozisyon pou ke mwen touche pwen sansib sa a a enstans ki konsène, pou fason pou tout dilijans fèt pou nome grefye, m ta di a yon nonm satisfezan pou ke kabinè denstriksyon pou grefye yo rete nan kabinè denstriksyon e pou genyen plis odyans paske apa de odyans òdinè, koreksyonèl, sivil, toujou gen dè odyans, pa egzanp, gen refere eksetera avèk lòt matyè, kantite de grefye ki ta sipoze genyen yo pa genyen. Posiblite pandan anviwon 1 mwa e kèlke jou ke m genyen nan tribinal premyè enstans Jeremi pou m vizite tout komin ki depann de jiridiksyon sa a. Se byen domaj paske jiskaprezan e fòmalite yo poko ranpli pou ke yon jou m gen dwa pran 2 jou pa semèn pou m di m ap vizite tèl tèl komin. E m p ap ban nou manti, misyon m se ale non sèlman transpòte m nan komin sa, men tou al tande, al wè. Men grenn bagay ke mwen menm m ap toujou swete wè, se verifye grèf chak tribinal yo. Se verifye kaye de retansyon oubyen de detansyon komisarya yo. Lè moun yo arete, pou kisa yo arete? Ki motif ki te koz yo arete? Ki enfraksyon ke yo te komèt? Pa egzanp, w ap tande de moun ki arete pou difamasyon. Dènyèman m te tande lapolis t ap bay yon pwennprès kote ke yo t ap fè rapò, yo t ap bay rapò sou kesyon de moun ki arete sou manda pou dè enfraksyon eksetera, notamman pou difamasyon, pou abi de konfyans. M t ap gade videyo a, men sa te atire atansyon m kòm dwayen. Li te atire atansyon m kòm dwayen nan sans ke pou m di, si yon moun di yon moun yon bagay ki pa fè l plezi e ke l estime ke l fè manti sou li, lalwa di ki chemen pou moun sa pran, e lalwa di tou e ki kote ki pral di moun sa se manti l te fè sou lòt la. Lefèt ke moun nan te di moun nan yon bagay, sa pa vle di ke pou moun sa oblije gentan dèyè bawo pou sa, pou difamasyon. An nou pale de yon otorite ki emèt yon manda pou abi de konfyans. Dabò, nan abi de konfyans, ou antre parantèz, ou wè konfyans. Sa vle di ou vin konprann ke se de moun ki yo menm youn te konn lòt. E an sèt matyè, pou w kapab enstite moun sa an jistis, site moun sa an jistis, oubyen trennen l nan tribinal, lalwa di fò w teste volonte moun nan. M te mete kepi m la, paske w konn abitye rantre lakay mwen, pa la swit m al vin konprann ke se ou k pran kepi m lan. M pa oblije kouri arete w paske mwen wè kepi a nan men w. Lalwa di fò w some moun nan. Fò w some l pou w gade bòn volonte l. Èske se pran l te pran l vre? Èske se prete l te prete l, li bliye vin mete l nan plas li? E antretan, pandan ke w pral fè somasyon sa a pou mande moun nan pou restitiye w sa ke ou repwoche l la, gon kesyon de delè kounye a la k ap kouri. Lalwa pale an matyè de flagrans, kiyès ki ka arete? Lalwa pale tou, lè pa gen flagrans, kiyès ki pa ka arete e kiyès ki ka arete. Tou sa yo, se de bagay ke nou pale avèk jij de pè yo, an prezans komisè di gouvèneman, an prezans batonye a. E nou pale, nou mize sou sa yo. E nou pa ta swete ke nou jwenn de manda k ap emèt pasi pala pou de motif ki pa bay dwa avèk aktè sa pou li emèt manda. Pa egzanp, letan ou rekonèt ke moun sa fè yon bagay ke ou pral atribiye avèk abi de konfyans, lalwa di fò w some l, ou gentan lan yon pakèt jou deja. E delè flagrans lan, nul n'est censé ignorer la loi, byen ke li pa totalman presi, defini kanmenm pa lejislatè yo, men kanmenm, emèt de manda pou difamasyon, pou abi de konfyans. E yon moun ki gon litij avèk yon lòt moun pou kesyon de tè, sa di l gen papye, lòt la di l gen papye, youn ladan yo gentan nan prizon, m estime ke nan jiridiksyon sa, fòk sa chanje. Mwen menm kòm antrenè, pou tout moun ki konn sa k rele boul, yon antrenè se yon moun ki dòmi ta, leve bonè. Pou l ap itilize tout fòm de taktik, tout fòm de teknik pou l aprann poulen l yo, pou l aprann jwè l yo. Men gon grenn bagay li toujou di yo, m pa pèdi djòb antrenè pa m lan pou ou. Mwen mete w sou tèren an, fò w fè travay pa w la, fò w ban m rezilta. Se youn nan rezon ki fè ke nou kòmanse konsa, nan chita avèk aktè yo, pale avèk yo, e menm sansiblize yo, s'il le faut, deplase al jwenn yo, yon fason pou ke nou wè si jistis la, si tout moun wè l te nan pozisyon A, peti a peti, pou wè l ap monte nan pozisyon B, C. E li p ap kapab rete nan pozisyon A etènèlman. Alò, se te ekstrèmeman enpòtan pou ke nou te souliye sa yo alandwa de jij de pè yo. Nou te fè reyinyon avèk apantè yo. Nou voye korespondans bay tout apantè nan jiridiksyon sa a. Èske tout apantè nan depatman an te la? M te kapab di non, tenan kont de, m ta di, pakou soti nan yon komin pou vin nan yon lòt, eksetera. Mwen te konstate te gen apantè ki pa la. Men sepandan, gen yon bagay mwen toujou di, nul n'est censé ignorer la loi. Mwen gen yon grenn bagay ke m te mize sou li avèk apantè yo. Ke tout apantè adrese yon korespondans fòmèl a dwayen an, a mwen menm. E lan korespondans sa a pou yo ban m adrès yo, telefòn yo, spesimenn siyati yo e fòm so yo itilize. Paske chak rekèt ki depoze pou demann yon apantaj, pou al fè yon apantaj, mwen se premye moun ki konsène. Mwen p ap dakò pou m ap tande de betiz fèt sou kesyon apantaj pandan ke gon apantaj ap fèt pandan, alò ke mwen menm m pa t bay otorizasyon. E se youn nan rezon ki fè ke depi le 4 a jodi a, mwen poko janm siyen okenn rekèt apantè depoze. Paske mwen poko jwenn demann fòmèl sa ke m te fè. Analize yon dosye, yon rekèt pou apantaj, e kòm de fèt, apoze siyati m ladan l, sa p ap pran m yon etènèl de tan. Se jis yon senp verifikasyon. Men sepandan, si li kesyon pou ke mwen konn kijan apantè a siyen e ki so l itilize, se yon fason pou ke yon moun pa vin twonpe vijilans dwayen an pa le fèt ke li pa t konn kijan tèl apantè te siyen. Byen. Li te fòmèl avèk apantè yo. Si ou dan lenposiblite fizik pou al enstrimante antan k apantè, w ap fè moun ki konsène, fè komisè di gouvèneman par de sa ke ou dan lenposiblite fizik. E kòm de fèt, si genyen de mwayen k ap fèt swa pou ranplase w oubyen m pa konnen ki sa k posib la, l ap fèt. Nou te entèdi pou ke yo itilize dè zèd apantè. Mwen p ap dakò pou ke yon moun vin pote plent lan dekana pou l di gon moun ki t ap enstrimante, ki te gon jalon nan men l, ki t ap fè yon apantaj, men se pa apantè a. E l p ap èd apantè a tou. E si l ta èd apantè a, m ap konnen l. E m ap konnen l fizikman kiyès li ye. E si se yon otorizasyon eksprès li gen nan men l tou, l ap montre nou l. De 4 novanm 2025, dat de priz an fonksyon m, ke tout moun konnen e ki sou tout peyi an, sa ki gen, se sa ki rele detansyon prevantiv ke ajoute a li pwolonje a. Mwen se yon moun ki toujou renmen anonse. Mwen se yon moun ki toujou renmen prevni. Si mwen sot lan wout sa a, mwen santi te, mwen konnen gen yon obstak ke m sot kite, si mwen pral ladan l, m ap di w pa ale vit, pa kouri, paske m sot lan wout la, mwen wè l pa bon. Si w kouri w tonbe, sa se ou menm. Si w malè rive w, sa se ou menm, paske m ap di w pa fè sa. Mwen prete sèman le 4 novanm. Sa pa t koute m 2 jou aprè, mwen te ekri komisè di gouvèneman. yon korespondans pou mwen di li pou li voye pou mwen tout dosye penal, koreksyonèl, kriminèl ki fini, sètadi ki an eta de resevwa jijman, yon fason pou ke mwen kapab bay konpetans sou tout dosye sa yo. E grenn kouvèti mwen nan kad korespondans sa a, chapo pa m nan kad korespondans sa a m te voye a, se atik 97 dekrè 22 out 95 sur l'organisation judiciaire ki ban m privilèj sa a. Poukisa k fè dekrè 22 out 95 sur l'organisation judiciaire prevwa sa nan atik 97 la? Li fè de dwayen an sèl moun ki pou distribiye dosye bay jij yo nan tribinal la. Se paske lejislatè yo te konnen gen de moun ki gen yon dosye l ta renmen se tèl jij ki tande dosye l. Konsa tou, li konnen tou yon komisè, yon sibtiti komisè kòm imen ta toujou swete dosye sa e devan tèl jij li al pase. E pou evite tou sa yo, li bay posiblite sa sèlman a dwayen an pou l chwazi dosye sa a se bay jij Jean m ap voye l. Dosye sa a m bay konpetans sou li sou jij Pierre. Paske jan dosye sa a ye a e jij Pierre m konnen k ka tande dosye sa a. Poukisa nou te adrese korespondans sa a? S on fason pou ke mwen menm kòm dwayen, si jodi a, pa egzanp, jodi a mèkredi, mwen konnen jodi a m genyen, selon orè m, genyen 3 jij k ap genyen pou pran odyans jodi a. M ap gen pi gwo pwoblèm nan mond lan lòske mwen wè jounen an pase, mwen wè jij la vini pandansetan pa gen odyans. M ap souliye avèk atansyon tout moun k ap tande. Aktyèlman la nou gen grèv paketye. Pèsòn moun pa konnen kilè grèv sa a ap leve. Men sepandan demach dwayen an te fè a, menm kesyon grèv la potko pale. Kesyon grèv ki la aktyèlman la potko janm pale. Mwen fè l se paske nan mwen genyen obligasyon pou ke kantite de moun ki lan prizon pou genyen maksimòm de moun sa yo ki jije, sa ki dwe al jije lan koreksyonèl. E m gen obligasyon tou pou m pa antre anndan fon dosye yon jij denstriksyon. Men tou, m ka pase men lan tèt jij denstriksyon sa. Paske nou dwe viv an fanmi pour le bien de la population pou m di majistra gon dosye ki lan men w, sa se depi avanyè l lan men w, se depi yè l lan men w, gade si w te kapab ba l yon ti priyorite. M pa bezwen konn kiyès ki lan dosye a, men sepandan mwen konnen prizon an pa bon. Demach sa yo m fè l e m al kontinye fè l lòske M pral adrese yon korespondans a responsab prizon sivil Jeremi. Yon lòt kote, poukisa m te adrese korespondans sa a? Jistavan, mwen te mande responsab prizon Jeremi an pou l kominike m lis tout moun ki nan prizon. E m te mande l fè dekantasyon sa pou mwen, idantifye pou mwen tout moun ki kondane. Yon fason moun ki kondane, pou m konnen moun sa yo, m pa bezwen al travay sou dosye yo ankò. Men moun ki ann atant de jijman yo, pou m al chèche konnen, 1, kiyès ki lan kabinè denstriksyon, pou m al chèche konnen, 2, kiyès ki pou koreksyonèl, e sitou sa petèt moun gen dwa pa janm konnen, si gen abi k ap fèt de moun ki pa gen dosye nan prizon an. Mwen, kòm èks majistra enstriktè nan kote m soti, mwen rankontre sa deja. Yon moun ki nan prizon, men nan chak dosye ki devan w, w ap rele, w ap ekstrè moun sa ki nan dosye a. Pandansetan, gen moun ki pa janm tande yon fwa ke non l te site. Se de moun ki lan prizon an, men l lan prizon an, men dosye l pa rive okenn kote. Lòske m mande responsab prizon an ban m lis sa a, paske si gen yon moun ki lan prizon an pa gen dosye, m ap rive sou li kanmenm. Èske m jwenn repons sa yo? Non, mwen poko jwenn yo. Men sepandan m ka di, se pa de manyè voulu m poko jwenn yo. Rezon se paske yon komisè di gouvèneman ki genyen 15 tribinal de pè sou kont li, e plis 4 anèks ankò ajoute a sa, e dosye yo, anpil dosye, sa ka rive ke de dat mwen te fè sa a jodi a, mwen poko ka jwenn yo. Volonte a, m ap di jiskaprezan li la. M poko jwenn lis responsab prizon an, èske se volonte? M pa ka di volonte, paske m konnen dosye yo anpil nan prizon an. Men sepandan, ekip la te bezwen gòl, mwen chwazi atakan k pou fè gòl la, mwen mete l sou tèren an. E atakan sa a, pou pèmèt ke prizon an debleye, pou pèmèt ke moun yo, yo vin jije lan prizon de manyè rapid, paske sèl mwen kòm dwayen, mwen fè eksperyans lan deja, m ka tande, nan yon odyans koreksyonèl, m ka tande 6, 7 dosye, 6, 7 dosye. Mwen fè l deja. Ou ka konprann ke yon jij nan yon jou l tande 4, 5, 6 dosye. E dosye sa a te gen dwa genyen 2 oubyen 3, 4 detni ladan l, w ap konprann ke nan yon mwa, nan 2 mwa, ki kantite de moun k ap sot anndan prizon an. Alò, èske se pa bon pou ke mwen pale avèk jistisyab yo konsa? Èske se pa bon pou m pale avèk popilasyon konsa? Wi, paske antanke dwayen, lòske y ap pale de jistis, m toujou fasilman tande yo pale de komisè, yo pale de dwayen. Kòm moun ki dwe an koneksyon avèk popilasyon an, mwen fè chwa de sa. Paske lè m t ap prete sèman, mwen te prete sèman pou m vin sèvi kominote a. Anfèt, gen moun ki, pandan ke peryòd grèv pakè yo, ki ap opine, k ap di prizon an chaje, prizon an gen anpil moun ki malad ladan l, prizon an boure ak moun, e ke fòk gen dijans fèt. E menm gen de moun ki ale odela dè choz pou yo di ta sipoze genyen dè aksyon an habeas corpus an kantite ki fèt. Yon aksyon an habeas corpus se lalwa ki prevwa sa. Wi, li posib. Men sepandan m toujou di, yon moun ki libere lòske te gen yon aksyon an habeas corpus te fèt an favè l, pwoblèm nan toujou rete debou nan sosyete sa a, paske moun nan libere se vre sou lafòm, men moun ki te pote plent lan, sa ka rive ke menm moun sa a ki te pote plent lan al chèche fè tèt li jistis a moun sa k libere a, ou dimwens moun sa k libere sa, l al komèt yon dezyèm ak ankò sou moun sa ki te pote plent lan. Sa gen anviwon 30 minit depi nou sot pase plis ke 10 minit ansanm n ap pale nan Dekana. E m poko janm fè l yon sèl fwa pou m rantre isi a pou m ale san m pa wè l. E lè m pa wè l se lòske li sòti l al regle yon bagay. Mwen kwè nan volonte tout aktè. Mwen kwè nan kapasite tout aktè. Men mwen menm pèsonèlman, avèk volonte sa a ke Bondye ban mwen an, chak jou pi plis, m ap avanse vè chak pa ke m dwe fè yon fason pou n ka pote bòn nouvèl pou jiridiksyon. Si gen yon moun ki malad nan prizon, èske moun sa dwe rete nan prizon malad? Repons lan se non. Mwen fè l twòp nan karyè m kòm majistra enstriktè. Mwen fè l, mwen fè l, mwen fè l ankò. Tribinal premyè enstans se yon enstitisyon, se yon administrasyon. Le parquet de Jérémie se yon enstitisyon, se yon administrasyon. La prison civile se yon enstitisyon, se yon administrasyon. Sa k ap pase anndan prizon sivil la, dwayen an p ap konnen l. Komisè a gen dwa pa konnen l. Sa k ap pase anndan prizon sivil la, si gen yon detni ki malad, Li konsène dabò prizon an, li konsène dabò responsab prizon an. Yon moun ki malad, li gen dwa a swen e fòk li jwenn swen. Chak enstitisyon dwe aranje yo pou yo fè travay pa yo a byen. Yon moun ki nan kabinè denstriksyon ki malad, li gen yon vant fè mal pran l, oubyen li gen yon pwoblèm kèlkonk, premye moun ki konsène, e chak moun, fò chak moun pran responsablite yo tou, premye moun ki konsène se responsab prizon an ki dwe, pa yon korespondans, ekri swa jij denstriksyon an si l estime ke dosye sa a nan kabinè denstriksyon, oubyen li ekri komisè di gouvèneman pou l fè swa jij denstriksyon an oubyen komisè di gouvèneman pa de yon moun ki malad. M ap pran egzanp de jij denstriksyon sa a, kòm mwen te fè l, kòm mwen te konn toujou fè l. Lòske prizon an adrese yon rekèt bay jij denstriksyon an pou l di gen yon prizonye ki malad, jij denstriksyon an bezwen rasire l ke se prizon an ki mete l okouran ke moun sa malad. Men, jij denstriksyon an ka ba l odela dè choz si li vle. Li ka ekri responsab prizon an pou l di l medsen ki atache avèk prizon an, paske nan chak prizon gen yon sèvis medikal, li ka mande responsab prizon an di medsen sa a anekse yon òdonans, yon memo nan rekèt ou a pou sa kapab bay plis sans. Poukisa jij denstriksyon an bezwen fè sa? Paske l ap trete yon dosye kote yo di l, yo konfime l ke moun sa malad. Moun sa pa oblije fè yon jou anplis non nan prizon an malad. E menm kote a, jij denstriksyon an ap ekri responsab prizon an pa yon òdonans pou l di l pran tout dispozisyon ale kondwi moun sa nan lopital ki, selon li menm, ka la konsène. Se pa sèlman rete pou di moun nan prizon malad, moun nan prizon ap tonbe, eksetera. Men yo gen dwa a sa. Men gen de fòmalite pou yo ranpli pou sa fèt. Anfèt, nou pale, nou pa di tout bagay, men kanmenm nou te deside pran de pwen esansyèl pou nou te pataje avèk popilasyon an e jistisyab yo an patikilye. Nou vle di mèsi a tout moun ki t ap tande nou e mèsi a tout jounalis ki te pran plezi pou te retransmèt enfòmasyon sa yo a popilasyon pou nou. Nan non Tribinal Premyè Enstans Jeremi, Dwayen an, Majistra Jean Michelet Seide, salye popilasyon an e n ap fè tout sa ke nou konnen pou nou avanse avèk jistis la. M ap swete nou pase yon bòn jounen.